byen abiye. Hein? Yo di tout moun fèmen je yo, epi li menm se yon lòt bagay byen l ap panse, mezanmi, kisa m pral manje jodi a? Epi ou vin lapriyè, pa vre? Ebyen, frè m ak sè m yo, lè w se kretyen, menm jan Jan di, pandan ke ton sovè pas, sezi sa pwisan te men. Kòmsi jou n prezans Bondye jodi an, li tèlman, moun yo vin tèlman minimize l, paske yo nan sèvis dimanch, yo lendi, yo madi, yo mèkredi, yo jedi, yo vandredi, yo samdi, kòmsi pou yo menm, yo vin pran kòm yon koutim. Men, chèche prezans Bondye a vre, sa pa enterese yo. Men lè w gade pou wè, lòske w te premye, lè w pran egzanp Àn, ki te gen yon pwoblèm ki t ap manje li, men lè l jwenn chans pou l antre nan prezans Bondye a, e menm sakrifikatè a, wi, di madanm ou, se fou ou fou wi, ou pa, gad, gad, ou wè jan w wè, ou pa wè m pa konn moun nan sal la. Paske lè w nan prezans Bondye, ou pa gen tan pou wè moun. Lè w nan prezans Bondye, ou pa gen tan pou wè moun ki byen abiye, moun ki pa byen abiye, moun ki pa vin legliz jodi a. Men je w fikse sou kiyès? Sou Jezi. Paske lè nou, lè l di je vous, je vous ai donné une puissance, e pou moun ki fè gramè yo byen, yo konnen lè yo di une, se yon atik endefini. Kòmsi, byen petèt ou te gen dwa konn wè, pa egzanp, yon chyen ap pase la, ou di, voici le chien, paske m konn wè chyen sa deja. Men si se yon chyen pa t konn wè, w ap di, voici un, voici un chien. Kòmsi m pa ka defini chyen sa a. Ebyen, te toujou gen pwisans, men pwisans Bondye sa a, pwisans l ap bay legliz la, se pou yon pwisans ki te janm ko egziste. Men jodi an, tèlman moun yo santi yo alèz, Hein, yo tèlman konn santi Bondye, yo tèlman santi yo konn Bondye byen, ebyen yo vin pa bay levanjil la valè, yo vin fè levanjil la vin fad, yo vin fè levanjil la pa gen gou, yo vin fè sèl la elimine nan levanjil yo a. Poukisa? Paske yo vin konn Bondye twòp. Men frè m ak sè m, lè w konn Bondye se lè w ap rapwoche w vè.